Adan di, Voici cette fois celle qui est os de mes os et chair de ma chair. Edikasyon seksyèl ap prezante nou kòman yon fanm ka fè yon nèg krezi pou li. Ann swiv ansanm. Poukisa Adan di sa? Se paske tout lòt fwa yo, li pa t janm wè yon èt nan kreyasyon an ki te sanble avè l, ki te moun. Lè l pral wè Èv pou lapremyè fwa, misye tounen yon gran powèt. E koute, ou ka fè gason tounen yon powèt. Ban m eksplike w kòman. Gade videyo a, toujou kite pous ble a pou nou, kite kòmantè pou nou, pataje l bay tout moun ke w rekonèt, toujou abòne epi swiv tout videyo nou yo. Première des choses qui attire gason, c'est l'intérieur. Li di, voici cette fois celle qui est os de mes os. Se kalite ke w ap devlope anndan w. La crainte de Dieu, l'amour pour Dieu, l'amour pour le travail, l'amour pour les études, l'amour pour le business, respè pou fanmi w, respè pou paran w. Se tout sa ou ka fè yon gason atire. La deuxième des choses, c'est l'extérieur, c'est-à-dire la chair. Adan di, voici cette fois celle qui est chair de ma chair, c'est l'extérieur. Kò w dwe bèl, kò w dwe pwòp. Lè m ap pale de bote, m pa pale de moun wouj, moun nwa, non. Fò w pwòp. Ou pa ka jwenn fi w bezwen marye w pa pwòp. Fò w pwòp, fò w bèl. Gason atire par le corps, oui, par le corps, men l ap rete par la qualité. Kidonk, fò w. Nou toulède a se de moun ki pwòp, nou toujou anvi fè ti jwèt damou. Mèsi anpil dèske nou gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye Jezi renmen nou, pa pran tan pou remèt li lavi w.